Wè frè m, lè m pran mizik sa, lè m anba, m met de pye m la epi m Wi, mwen menm, pitit mizik sa pase nan travay la, bann moun la, m santi m ap tranble. M di mwen m pa ka sipòte mizik sa pase devan. Plimen ki la t gentan santi l ta anvi plimen. Non, e pa sa. Lò epi ka moun pale fò l plimen devan. Non, pawòl m pa ka pale devan moun. Se pa manti non, gen timoun ki konsa vre. Depi w ap di bagay sa yo. Non, mwen menm si m ka ni mwen wi. Pandan m ap di nou sa, wè, m Ayiti, papa m ap bay planin, mwen wè sè m nan pa, apa m vin dèyè afè m nan. Mwen se tè mwen m t ap wont. Nan ki m ye pou m al pral pran planin nan men papa m nan. Moun mèt ap pale, moun mèt ap pale, m fè kòmsi m pa tande. Konsa m ye. Li pral pran l men li pa t ap di sa. Wè m sot fè yon lò travay. Epi kou vin talè chita la m di mèsi m nan eta sa. M di jan m timid mesye kounye a pou m ap pran moun konsa m ap. Ou timid, deyò. Ann ale, ann ale. Ann ale, fè vit pou m ka ale. Kounye a pou pa m al gad sou YouTube. M ap gad fim Gilèm. Ey, pitit, ban m yon grenn plimen, ban m. E lè pye, e lè pye al gade. Wi. Tèt mwen fè mal. Men epi men pye, wi, men pye Gilèm. Wi, m ap plimen, men m pa kab di sa sou YouTube. Wi, se pa manti, gen anpil moun k ap gade. Ann ale, ann ale. Epi w ap fè sin. Wap koupe yo, Gary? Yeah. Epi se pa manti, se yon reyalite li ye. Mwen plim, kòman m koupe yo a?